Mesdames, Messieurs, bonsoir. Ici Jacquelin Belizaire, m gen avè m Jeanty Augustin Junior. Nou twouve l nan Atlanta, nan eta Georgia, isit Ozetazini. E nou devan prizon ki rele Fulton County Jail. Se yon prizon ki vin definitivman selèb, non sèlman pou yon pakèt moun, gwo non ki pase nan prizon sa, men depi 24 septanm, lè ansyen prezidan Donald Trump te vin rann tèt li bay otorite lajistis yo, e prizon sa vin ankò pli selèb. E anndan prizon sa, nan moman n ap pale la, genyen Ayisyen ke yo rele Guy Philippe, ki se te yon senatè ki te eli, e yo te arete l an janvye 2017, kèlke jou anvan ke l ta pral prete sèman. E se nan moman l t ap kite Radyo Scoop, li te fin patisipe nan yon emisyon ki rele Maten Deba, ke, enben, se lè sa a ke, enben, yo te arete l, e BLTS te arete l sou lòd DCPJ. E daprè nouvèl yo, daprè Depatman Lajistis isit Ozetazini, demen se pral liberasyon Guy Philippe, yon ansyen kandida alaprezidans e ki gen yon pakèt koze nan istwa l. E gen anpil kesyon ki kapab poze, notamman poukisa ke li te nan prizon. Fò n di ke se an jen 2017 ke yon jij ki rele Cecilia Altoga, ki jij nan Southern District nan Florida, ki te, enben, kondane Guy Philippe apre ke Guy Philippe li menm te plede koupab dèske li ta resevwa lajan, lajan anba tab, lajan ki te soti nan lavant dwòg. Li plede ke li rekonèt ke li koupab. E vant sa yo te fèt nan Miami e lòt kote Ozetazini nan fen ane 90 yo e nan kòmansman ane 80 yo, e l te gen pou l pase 108 mwa nan prizon. Se desizyon sa ke jij Cecilia Altoga te pran kont Guy Philippe. Gen moun ki ka poze kesyon, pa egzanp, 2017, 2023, sa fè 6 an, kijan l fè gentan deyò? Daprè yon espesyalis nan kesyon dwa isit Ozetazini, enben, avoka sa fè nou konnen ke nan sistèm lajistis la Ozetazini, se 85 pousan an jeneral de santans la ke w pije. Sa vle di ke 108 mwa, enben se 85 pousan, e si w fè 85 pousan de 108 mwa, l ap ba w anviwon 91, 92. E kòm nou konnen anvan jijman an, li te deja nan prizon, donk gen moun ki pral pale de lòt lwa ki pèmèt ke se sa ki pase. Sa se premye rezon an ke avoka a ba nou. Dezyèm rezon an, li kapab genyen bòn konduit nan prizon an ki fè ke, enben, yo fè yo aleje pèn nan. Sa se kesyon ke moun te kapab reponn pou koze sa. E lòt bagay ke nou ta kapab pale de li, se, enben, demen l ap lage, kisa k pral pase? Nou te gen yon ti konvèsasyon, nou te gen yon ti antretyen avèk mesye Guy Philippe ki fè nou konnen ke li konfime pou nou, pou VOA Kreyòl, ke demen l ap lage avèk evantyalite ke l pale avèk VOA Kreyòl. Mwen menm avèk Jeanty Augustin Junior, nou se 2 anvwaye espesyal VOA Kreyòl ki nou twouve nou nan Atlanta, pi presizeman nan Fulton, kote n ap gade prizon sa. Nou kapab poze kesyon sou kesyon sekirite, enben, yo mete prizon sa nan nivo sekirite ki ba yo. Se pa yon prizon ki gon ekstrèm, ekstrèm sekirite, gwo, gwo sekirite. Se yon prizon tou ki genyen yon pakèt istwa dèyè l. E gwo batiman sa ou wè la, se batiman sa, se an 1989 ke yo konsidere batiman sa jan l ye la e kote l ye la. Paske gen plizyè fwa yo fè renovasyon ladan l. Lòt bagay ankò ke nou kapab di de prizon sa, prizon sa, yo te fè l pou 1200 konbyen moun, men il arrive ke dèfwa li rive jiska 3000 moun ki ladan l. Moun save yo ta pale de surpopulation carcérale nan prizon Fulton nan. Lòt bagay ankò se ke gen anpil ka kote ke gen neglijans ki fèt e ke moun mouri, e oubyen tou gen lòt bagay malvèsasyon ki fèt kote ke gen moun ki nan sistèm kaseral la anndan prizon an ke yo menm yo enplike nan koze dwòg. Yo pale tou de salubrite prizon an, tou sa. Men, lè w ap gade devan prizon an, ou menm k ap gade la, se yon gwo bilding, yon bilding jeyan, ke ou kapab wè, e gen anpil va e vyen k ap fèt, moun k ap vin wè moun yo genyen nan prizon. Donk, se nan prizon sa ke Guy Philippe ye. E se rezon sa ki fè nou menm, VOA Kreyòl, ki toujou vle kote evènman ye a pou nou la, enben se sa k fè ke mwen menm avèk Augustin Junior, Jeanty Augustin Junior, enben nou la pou nou pote imaj sa ba ou, imaj prizon sa ki vin pi selèb e a moun ke nou pale nan zòn nan, yo di w, a wi, prizon an vin selèb depi 24 septanm. Paske 24 septanm nan se lè ke ansyen prezidan Donald Trump, li menm li te vin rann tèt li bay lajistis e pandan 20 minit li ta pratikman yon prizonye. E nan lis prizonye, pa egzanp, moun wo nivo ki pase nan prizon ot ke, pa egzanp, gen de gwo pwodisè, gen aktè sinema ki pase la, menm si gen de fwa yo pase la kòm yon tranzisyon, yo pral nan yon lòt prizon, men yo pase la kanmenm. Donk, listwa ap retni tou ke pou la premyè fwa, sou plas, demen se pratikman gran jou la, kote ke se pral liberasyon Guy Philippe, Guy Philippe ki te nan prizon pou 108 mwa, e yo ba nou tout rezon ki fè ke li te, paske li te plede koupab, li te plede koupab pou le fèt ke li te blanchi lajan ki te soti nan lavant dwòg, e li menm antan ke on ansyen wo grade, yonn ki te okipe yon plas wo plase nan lapolis nasyonal la, enben li te itilize pouvwa li pou li te fè ke, enben fasilite trafik dwòg e avèk lajan sa yo tou, li achte bèl kay, li achte yon rezidans nan Broward County, e li ede anpil moun, li itilize fo non pou l ka fè plizyè transfè. Donk yon pakèt koze ki sou do mesye Guy Philippe, men pou le moman, enben demen Guy Philippe ta sipoze, enben soti nan prizon an, daprè enfòmasyon ke nou jwenn nan depatman jistis Lèzetazini. Donk VOA Kreyòl, yon lòt fwa ankò, ap sou plas avèk mwen menm, Jacquelin Belizaire e Jeanty Augustin Junior. Donk rete branche e talè nou pral genyen sa k pase avèk pwogram sa ki pase a midi 30.